Senyè, nou adore w, nou rann glwa a ou menm ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans. Nou egzalte non w ki gen tout otorite. Nou pwostène devan w, chè Senyè, e maten an, nou rann glwa a ou menm ki pèmèt ke nou pase yon nwit, yon sware ki agreyab. Nou rive devan w pou nou di w mèsi, pou nou fè lwanj ou, Pè. Nou kanpe nan prezans ou, chè Senyè Dye, e pou frè nou yo, pou sè nou yo, Senyè Dye, nan minit sa a, ki petèt ki pase yon sware, men ki leve maten an, ki t ap pòte yo byen. Gen moun ki t al dòmi byen pwòp yè swa, men yo leve maten an, yo pa ka kenbe kò yo. Se soutni, chè Senyè Dye, y ap soutni yo. Mande w tanpri, Jezi, ke w va kanpe pou yo, Senyè. Ou menm ki di dans le psaume 103, le verset 3, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes les maladies. Chè Senyè Dye, si w geri tout maladi, chè Pè, nou vin kote w, kèlkeswa maladi ki ka atake yon moun pandan lasware, ki pèmèt li paralize l nan maten pou l leve, li pa ka travay, li pa ka al nan aktivite, li pa ka fè anyen. Nou menm, chè Senyè Dye, ou menm Senyè ki geri tout maladi, nou prezante devan w. Nou mande w tanpri, chè Senyè Dye, ke w va fè gras a chak moun sa yo, chè Senyè. Ou va poze men, Senyè Dye, sou yo. Kote yo ye a, Senyè Dye, ou va pase yon lòd sèlman, yo va geri, yo va geri de tout sòt de maladi. E Senyè Dye, gen moun yo ki lopital, yo ki entène lopital, gen moun ki avèk kansè, gen moun ki avèk yon timè, gen moun ki avèk tansyon, gen moun ki fè sik, gen moun ki fè tout sòt de maladi, chè Senyè Dye, nou mande w kanpe pou yo, Senyè Dye, ou va anvayi yo, Senyè, de maladi natirèl, de maladi sirnatirèl, nou p ap janm sispann, chè Senyè Dye, kanpe, Senyè Dye, devan pou moun sa yo, Senyè, nou mande w, Senyè Dye, di yon mo pou yo, di yon mo pou yo, gen moun, chè Senyè, lakay yo prèske tounen yon famasi, tèlman gen konprime, yo bwè konprime, yo bwè konprime, yo moute desann kay doktè, anyen menm pa janm fèt. E chè Senyè Dye, nou mande w tanpri, va di yon mo pou moun sa yo, va pale pou yo, Senyè Dye, e sèvant ou yo, sèvitè yo ki patou e ayè, sila yo, Senyè Dye, k ap koute Brezil, e ki malad nan Brezil, nou mande w, Senyè Dye, di yon mo pou yo, sila yo k ap koute nan Chili, va di yon mo pou yo, sila yo, chè Senyè Dye, ki an Ekwatè, va di yon mo pou yo, sila yo, chè Senyè Dye, ki an Frans, ki Ayiti, ki an Repiblik Dominikèn, ki tout kote, chè Senyè Dye, mande w touche yo, e nou genyen sèvitè ki te mande èd de priyè, nou pa konnen ki sa ke li genyen, men te mande èd priyè, chè Senyè Dye, frè Rodrigue, e chè Senyè ki an Chili, mande w tanpri, Senyè Dye, ou va beni l, ou va kanpe pou li, chè Senyè Dye, ou pa konnen ki sa l genyen, men ou konn nesesite l, ou konn bezwen li, ou konn tout sa, chè Senyè Dye, e Senyè l ap bezwen, Senyè, nou mande w fè gras, fè gras, fè gras, fè gras. Gen moun, chè Senyè Dye, yo gon pye, yo pa konn ki sa k ladan l, malgre tout konprime yo pran, malgre tout medsen yo wè, anyen pa ka fèt. Se sèl ou ki ka di yon mo, ou menm, chè Senyè Dye, amèn. Nou rekonèt sou non sa a, amèn. Paske nou kanpe devan w nan maten sa a, se pou moun ki malad yo, Senyè. Moun ki malad yo, moun ki malad yo, pou al touche yo, pou al touche yo, pou al touche yo. Ou se Jewova Rafa, ou se Letènèl ki geri, ou se Letènèl ki geri, ou se Letènèl ki geri. Touche yo, Jezi, touche yo, Senyè. E pandan sèlman y ap tande, yo va tande priyè la, Senyè Dye, yo va geri de tout sòt maladi, yo va sèlman aji fwa yo, yo va konekte fwa pa yo avèk fwa pa nou, chè Senyè Dye, yo va geri, yo va geri, yo va geri. Wi, nou kwè, chè Senyè, wi, nou kwè nan ou, ou de ou konn fè l, ou ka fè l, w ap refè l ankò, w ap refè l ankò, w ap refè l ankò. Ou konnen, chè Senyè Dye, mande w domine sou tout maladi, domine sou yo, domine sou yo, domine sou maladi demon bay, domine sou maladi natirèl, domine sou maladi sirnatirèl, o non de Jezi, nou antre, amèn, kèlkeswa kote moun nan ye, nan kat kwen latè, nou mande w tanpri, chè Senyè Dye, fè gras, w a kanpe pou yo, Senyè Dye, e konsa va ba w glwa. Maten an, se pou tout moun ki leve maten an, ki pa santi yo byen, chè Senyè Dye, amèn, se pou zanj yo al poze men sou yo, afin ke, chè Senyè, yo va santi yo resevwa yon fòs, yon doub pwisans, e Senyè Dye va evakye nan aktivite yo. Pè, ou se Bondye fidèl, nou mande w avèk yo, kache yo, bare yo, kouvri yo, pwoteje yo, e konsa, chè Senyè Dye, nou va beni non w. Kèlkeswa moun, chè Senyè Dye, ki pase, ki tande priyè sa a, se pou priyè a fè efè nan lavi l, e yo va kanpe, yo va temwaye grandè w. Que ton Saint nom soit béni. Fè yo gras, nou priye o non de Jezi k ap renye, ki règne au siècle des siècles. Amen. Bonne journée à tous.